Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Jodi a mwen pral montre w kòman ou kapab prepare yon leave-in conditioner pou cheve w. Ok, si toutfwa ou enterese, ou ta renmen wè kòman mwen pare leave-in conditioner mwen an, ou kapab kontinye gade videyo a e pa bliye abòne e kite yon like pou mwen. Ok, mwen konn fè 2 leave-in conditioner, e mwen konn fè youn ansanm avèk lalwa, avèk yon lòt bagay ankò. Apre sa, mwen konn fè sa, mwen plis itilize sa, paske sa li menm, mwen konn itilize l pou m kapab, kòman yo di sa, pou m kapab curly cheve mwen. Tankou lè w wè, ou trese cheve a, apre sa cheve a vin parèt tankou se yon bagay ou tòde, li fè kèl nan men w, se sa mwen konn itilize. Ok? Li vrèman bon si toutfwa w ta vle kòde cheve a, epi pou cheve a parèt byen bèl, ou kapab itilize l, l ap ba w sa byen. Ok? Mwen itilize flaxseed, sa nou rele grenn de len an. Apre sa, mwen itilize jiwòf. Li vrèman bon, li ede cheve w. Si toutfwa cheve a se yon cheve ki pay nan men w, cheve a pa gen fòs, ou kapab itilize l, epi l ap fè cheve a vin lou nan men w. Non sèlman cheve a ap lou, epi l ap ede cheve a tou pou l kapab grandi. Dakò? Ou kapab ale al fè li epi w a retounen anba menm videyo sa pou kite yon kòmantè pou mwen menm. W ap gade la, mwen kite li bouyi pou yon bon ti tan. Se konsa pou kite pa w la bouyi. Lè w wè li vin sanble tankou se yon jèl, lè sa li bon. Mwen itilize prèske demi lit dlo paske m pa t ap fè anpil, ok? Mwen jis te fin lave cheve m avan yè, epi kounye a la mwen leave-in conditioner mwen te fini, epi kounye a la mwen fè sa pou m kapab itilize, ok? Ou kapab itilize l 2 fwa nan semèn nan. Ou ka mete l nan tèt pitit ou, ou ka mete l nan tèt ou, li pa yon pwoblèm, ok? Li ap ede cheve a anpil, anpil, anpil. Li gen anpil, anpil, anpil benefis. Ou kapab ale, al eseye l, epi m ap tann ou anba videyo sa pou vin pataje temwanyaj ou ansanm avè m jan w renmen l. W ap gade la, mwen pral retire sant lan ladan l. Ou konnen jiwòf la toujou gen ti sant. Mwen mete yon ti lwil lavand. Ok, si toutfwa ou vle pou l ta fè plis tan, ou kapab mete yon ti prezèvatif ladan. Nou tout konnen avèk ki prezèvatif mwen sèvi. Deja, si toutfwa ou ta vle pou l fè plis tan, ou kapab mete prezèvatif ladan. W ap gade la, w ap wè leave-in conditioner mwen an, li prè, ok. Kounye a la, mwen pral mete l nan cheve. Jan m di w la, ou kapab, eskize m, ou kapab mete l nan cheve w, ou ta vle pou cheve a vin curly, ou kapab mete l nan cheve a pou cheve a kapab byen woule, tankou se cheve moun ki genyen, tankou cheve siwo, ok? Se konsa l ap parèt lè ke w mete l. Si w ta vle fè bèl tifi, ou kapab itilize l pou fè bèl tifi. Ok? So, w ap gade la, mwen pral aplike l nan cheve mwen. E si toutfwa ou ta vle wè kòman mwen menm mwen curly cheve m ansanm avè l, ou kapab kite yon kòmantè pou mwen epi m ap montre w kòman m fè sa. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!